Hello les amours, byenvini sou chèn YouTube nou. Ou menm ki toujou gade videyo nou e ki abone, nou di w mèsi pou sipò w. Ou menm ki gade videyo nou tou ki poko abone, sa w ap tann hein? Sa w ap tann pou abone? Tanpri, tanpri, abone ok. E ou menm ki se premye fwa ki ap gade videyo nou, nou di w byenveni e pa fin gade videyo sa san ou pa abone. Mèsi. Jodi an nou pral pale ou de lalwa, de tout benefis lalwa genyen, answit kòman ou kapab reyalize ji lalwa avèk plant lalwa a pou kapab ede cheve ou grandi e answit itilize li tou nan swen po ou. Pa bliye pataje videyo nou yo mes amours, answit ba nou yon like epi kite ti kòmantè pou nou di nou kòman ou konn itilize lalwa. Mwen sèlman ap kite nou wè kòman ke mwen ap prepare lalwa a e answit m ap pale nou an plis de li. Nou tout ki la k ap gade videyo a, nou konnen deja lalwa gen anpil byenfè. Donk lalwa li chaje ak vitamin e li se yon antioksidan. Li gen vitamin A, C, E e menm vitamin B12. Li gen folik asid epi li gen asid amine. Donk tout eleman nitritif ki nan lalwa sa a fè l gen kapasite pou l nouri e sipòte folikil cheve a pou ede cheve nou grandi byen e an sante. Kòman w ka itilize l? Ou kapab mete l nan chanpou si w vle, ou kapab fè pripou ansanm avèk li, e moun ki gen fòt powozite yo tou, ou kapab fè dlo avèk ji lalwa a li menm li melanje ansanm pou w kapab fè yon dlo idratan pou cheve ou chak jou. Jan n ap gade la, nou wè m ap koupe lalwa yo. Mwen koupe li mòso pa mòso, answit mwen ouvè li, epi mwen grate, mwen pran jèl ki andedan lalwa. Donk se li menm nou bezwen. N ap mete tout jèl yo nan yon blender pou nou kab blende yo pandan ke nou pral fin pale w de byenfè lalwa a li menm. Lalwa a li gen pwopriyete pou l tiye tout bakteri ki nan po tèt ou, tankou si ou gen kap li kapab ede w akoz ke li genyen pwopriyete anti-enflamatwa. E ou ka itilize lalwa a tou tankou jèl si ou vle. Li ede w konbat po tèt ou ki sèk, e si po tèt la ap grate w, jan nou sot di w la, si ou gen kap, donk ou kapab itilize lalwa a li menm nan po tèt ou. Yon lòt jan ankò mwen konn itilize lalwa, se tankou yon sewòm nan vizaj mwen. Donk nou gen pou n pote yon ti videyo pou ou pou n montre w kòman nou itilize sewòm sa. E lalwa a li menm sitou moun ki gen akne yo, ou kapab konbat akne avèk lalwa. Jan nou ap gade a, mwen fin koupe tout lalwa yo, mwen pran jèl ki anndan l lan e mwen pa ajoute dlo. Mwen pa ajoute dlo, mwen sèlman blende li jan l ye. Pandan ke l ap blende, w ap remake ke li fè yon fom, tankou yon mous. Donk ou pa bezwen pè, lè w fin kite li blende, w ap sèlman kite l poze, answit mous lan li pral disparèt. Aprè ke li fin poze, donk nou konnen fòk nou toujou pase li, sinon ti pay yo, yo ap rete nan cheve nou, li p ap amizan lè sa. Donk se konsa ke nou reyalize ji lalwa a li menm. Apre sa, lè mwen fin reyalize ji lalwa a, sa ke mwen pa itilize, mwen mete li nan refrijeratè. Se toujou yon plezi pou nou pataje ti konsèy nou ansanm avèk ou. Nou espere ke ou te apresye. Pa bliye ba nou yon like, pataje. Epi n ap rejwenn nou nan yon lòt videyo. Mèsi, bye bye.